Sa k gen la menm? Talè la m pral vire lakay mwen la pou m pase pou m al pran son. Pou m wè si y ap aranje m, m pa konnen, pou m al byen bwè nan vèy la la. Manzè, m t ap kite manzè ale konsa. Manzè anraje, li fou. Mwen menm wi yo di, e Christela wi yo di ki sou li la. Bon, ki fou, Christelle wi. Oh, sa gen la madanm? Oh, m wè w sezi. Sa gen la menm? Ah, m pa gen anyen, sista. M sezi m wè w k ap vini. Mwen, m panse w gentan ale. Menm pitit. Aprè lè m fin pale avè w la, lè m al lakay la, mwen di m konsa, oh, on mesye vin ak zam, li vin mande pou Daniela. Oh, pa ban m non, pitit. Tèlman sezi, mwen m pa an afè ak moun, mwen menm, m konnen, m pa konnen, m pa an afè ak moun. Ebyen, w te an afè ak moun? M pa an afè ak okenn moun. M di gade pandan yo tande m pral pati ak fè yo fè sa, pitit. Ah, tèt chaje, e pa manti vre non, pitit. Ou te di lòt moun bagay la? M pa di lòt, e pa sèl ou menm m konnen m gen kòm sa, m kiyès ankò. Sa k pi bèl la ankò, li di konsa lè l tounen, l ap pran ni, si l, l ap tire ni mwen menm ni matant mwen. Kounye a mwen m pa konn sa pou m fè. Kounye a la, pou m kite peyi a la, pou m kite matant mwen, l ka tiye matant mwen. Kounye a m pa konn sa pou m fè. Enben pou rele manman w la, bon, demen si Bondye vle, ou te sipoze ale, ou konn peyi se yon peyi tèt chaje li ye, moun rayi moun pou tout bagay, pitit. Pou ta gentan ale, depi yon bagay konsa la, kounye a la, m pral kite matant mwen la pou kont li pou yo tiye l. Non, depi w ale, pitit, matant ou yo pa ka tiye l depi w gentan ale. Bon, tande sa m di w, mesye a di konsa, depi l tounen l pa jwenn mwen, oswa li jwenn mwen, l ap tiye ni mwen menm ni matant mwen. Ah, tèt chaje, enben pitit, ou pa ka sipoze rete deyò ta non. Mwen men w vire m t ap fè la wi, m pa konnen si w pral lakay ou, m pa vle w ret deyò ta. M prale pitit, kè m pa kontan la menm. Kounye a menm lakay la m pè antre la tou wi. M pè antre lakay la. Kòm li pral solèy kouche, ale pitit, m pa vle twò ta ba w, m pa ta renmen w mouri pitit pou m pèdi zanmi an. Enhen. Gade manzè mesye, manzè genlè panse konn ah ki tenten sa epa manzè yo pa tiye manzè ki kaka sa banm vire kot misye m pral pote yon monnen bal aswè a la menm poul fè tèt manzè banm mwen m pap kite manzè ale pou manzè kite m ap soufri e mwen menm banm al kot misye. Mesye, yè aprè midi mesye m al nan baz la la mesye, m al dèyè ti dam nan m pa ka jwenn ti dam nan mesye. Ay di dam nan ap fè enbesil li, dam nan ap fè bri, epi ay di m rele, l ap rele lapolis, al wè ti dam nan byen anndan, epi l di m rele lapolis, si m te kase tèt li avèk zam nan, m t ap jwenn ti dam nan kanmenm. Pase m pa ka konprann anyen. Mwen menm m poko janm bay yon sèvis pou m pa jwenn rezilta. M pa konnen, m ap tounen kanmenm. M ap tann repons zanmi an. Epi lè zanmi an vini, epi mwen pou m konn sa m ap fè. Fò m bay bwèt kanmenm pou m tounen. Pase sa m pa ka kite sa pase. Men antoulèka fò dam nan vin pale ansanm avè m pase bagay yo pa fèt konsa. Paske dam nan di m l ap rele lapolis. Si l te rele lapolis sa e mwen ki t ap cho. Oh, sa gen la menm fòkè. Ti baz, sa k rete la menm? La m poze. Ou poze w wi baz mwen. M poze m la wi, ban m di nou. Madanm ki ta nan baz la la, bon, sezi mwen e manzè pran sou mwen, mwen m gentan m konnen ou gentan plat tèt manzè, manzè pa nan moun isi ankò, sa k pase menm? Monchè, ban m di w cheri, si m di w m pa al lòt bò a, m al lòt bò a. Lè m rive, m jwenn yon dam menn. Dam nan tèlman fè bri avè m, tèlman dam nan anraje lòt bò a menn, yo oblije yo tire m tire menn. Dam nan di m l ap rele lapolis mwen. M oblije yo krab kò m, ou konnen depi lapolis met pye lan yon bagay, ou oblije yo krab kò w, ou konprann? Ay di ou konnen ou mwen m ap tann tou, ay m te di m ap tann ou epi pou m ba w sa k pase a, epi ou konnen bagay yo pa fèt konsa. Pandansetan m al kot dam nan menm, li fè bri ansanm avè m. Kwa si lapolis te pran m, e mwen ki t ap pèdi, ou konprann? M panse ke m konnen depi w vin la, m konnen fò w pote yon bagay mwen, pase bagay yo pa fèt konsa, ou konprann? A, ou konn sa, ou konn kòman bagay yo ye. Fò m manje, fò m bwè, fò m mache dlo menm. Ou ban mwen lon baz. Epi, m ap grefe mwen epi pou w ban m aksyon an rapid vit. Pa gen pwoblèm non. Men sa m pote pou ou epi. Ok. Ok cheri, ban m wè sa k ladan l. Epi m a ba w rès la. Ayayay. Bon bagay. Men sa k gen menm, m pa prete m lage. Non, ou pou ka lage cheri. Pase ou konnen kòman bagay yo ye. Pase m parèt nan lakou a menm, m wè gen plizyè moun nan lakou a menm. Menm ke ou konnen mwen menm, lè m fè yon kou, m fè l nèt. Paske si m ta fè yon kou, menm ke ta gen 50 moun anndan, se pou pase tout moun ap pase. Ou konprann sa m di w? Ah, e pa manti, m konnen w bon sou mwen, ou konprann? Ou pa byen ba tèt ou pwoblèm. Kounye a m pral ba w sèvis. Ou konprann? A yon lòt kadè la menm, m pral bay yon bwèt, m wè si m wè manmzèl menm. Ou konprann? M pap fè dam nan wè m ankò, ay pou dam nan pa sispèk pou l pa rele Pou l pa rele ti dam nan pou l di gen, m te tounen kote l ankò. Ou konprann? Ay di ke m ap ba w sèvis. Pa fè tèt cho. Ay ti bagay, sa yon ti bagay pou m regle, ou konprann? Avèk sa la pa gen danje, ou konprann? Sa e li k ban m manje, li k ban m bwè. Ou konprann sa m di w? Nan lakou a? Anben m ap bay bwèt aswè a mwen. M ap bay bwèt. Depi m jwenn manmzèl, gade Onabe mwen m ap vin kote w lakay ou a epi m ap di w m ba w sèvis. Ou konprann sa? Pa gen cho e pridan, wi. E kèlkeswa m te ka di misyon jwenn ni pou lòt moun ou mèt tcheke m. Ou konprann ou p ap pèdi sa e w ap toujou jwenn sèvis la menm. Ou tande baz mwen? Respè pou ou wi. Ok, pridan. Ok. Chet man. Tcha. Gyèt, aswè a la m pral byen pase. M pral byen pase aswè a la. Ay, chouchou. Ou pral bay sèvis wi. Ay, m gentan gen kòb la menm la papa. A, la yo mete la cheri. Sa la fò m bay sèvis. Aswè a kyèt. Kounya la fò m bay yon ti bwèt la. Ay, kòm dam nan deyò, fò m al bay, fò m al bay bwèt. Apre sa la, m ap fè yon ti tan la, m ap poze m la, epi pou m al bay sèvis. Sèvis wi la. Fò m bay sèvis, fò m bay sèvis, pase kòb li la menm, e ti baz mwen li toujou ban m sèvis. Ay, lè ou wè m razè tou, tcheke ti djòb mwen. Apre sa, m p ap pran kòb nan men l ankò non, pase m ap ba l sèvis gratis la, l ap tcheke djòb mwen, fò m bay sèvis. A kou l fè yon lè la, ban m wè, ban m wè ki lè l ye la. Ay, fò m wè, ay, li di m li aswè, li tchat. Ok, la m gen 6 è la. Pral a 6 è edmi la. Ay, depi m jwenn li la, m ap plen tèt li. M ap plen tèt li ba l. Apre sa, m lage pase a, papa. Fò poze m la toujou la, frè m. Kyèt, gad kòman m pral byen pase aswè a, mesye. Ah, bon ti fanm la, papa. M pral enjoy mwen la avè l la. Apre lè m fin bay sèvis sa, m ap lase pye m la, papa. M al bay tifi a sèvis, papa. Ah, m al bay, m pral. Oh, patnè pa m. Sa vin di la menm? M pa wè w non, Vice. Oh, nèg la n poze, n ap gade w konnen. M pa tande w menm non, man. Nèg anfòm nou poze men. N ap pale de sa men, n ap gen zam men, sa k pase papa? Ah, ou konnen bòs lan, ou konnen. Sa e li k ban m manje, ba ou konnen lavi a men, ou konn kòman l ye. Pase peyi a pa itil nou anyen men. Pase lè w ap gade men, prezidan men pa itil nou anyen, patnè pa m, pase prezidan la, lavi chè, a di ke m pa gen anyen pou m defann mwen menm, e sa k ban m manje, e li k ban m bwè, patnè m. Yo wè la, e li menm ki peye kay mwen baz. Pase la, patnè m, si prezidan te fè yon bagay mwen menm, bon, m te ka lage l, men pou aktyèlman la, m pa ka lage l, pase sa la, patnè m, e li k ban m manje, m pa konn pou ou menm, ki sa k ba w manje, sa k ba w bwè, pase mwen menm, e li k ban m manje, e li k ban m bwè. Monchè, e fò m di w antanke jèn, si m te nan plas ou, m t ap depoze zam sa menn, paske zam nan pa p itil ou anyen menn. Antanke jèn gason e pwofesyonèl ou ye menn, an serye menn. Monchè, fò m di w patnè m, pwofesyonèl la e vre menn. Lè w gade menn, bon metye lan menm patnè l pa pwodui m anyen, pase m pa jwenn kote pou m travay menn, pase lè m al mache avèk zouti m menn, m al dèyè travay, imilye y ap imilye m patnè m, pase depi m avèk sa lan menm yo pa imilye m baz. Ou konprann? M gen dwa chita lan baz mwen la, on kliyan vin rele m la, li di men al ba l sèvis, 10 mil tonbe, 20 mil tonbe, 30 mil tonbe nèg. Ou konprann sa m di w? Ou pa wè menn? Lè w te konnen, lè w te wè m te konn met sa yo menn, kounye a ti sandal mwen ye menn. Lontan m pa t konn met bagay sa yo, gwo vye boyo m te konn met lan pye m nèg. Fò m di w sa menn, zam nan p ap mennen w okenn kote menn. Fò w depoze lèzam. Sinon m p ap ka zanmi w menn. Paske zam nan p ap bon pou ou menn. Zanmi ban m di w non. Ou wè nèg tande m, tande m. Ou wè zam nan menn, w ap mouri w ap kite zam nan la atè. Ou wè sa m di w? Tout nèg ki konn kenbe zam yo wè kòman lavi yo pase. Wi vrèman vre men. Ou gen 2 timoun, ann serye, chèche yon lòt bagay ou fè menn. Monchè pa kite, ban m di w pa kite, e pa kite m pa ta kite l non. Men kite l la fòk ke prezidan ta rele m li pale avè m baz. Fò l ta rele m pou l ta di m monchè, men sa bon menm ke li te ka di l lage yon 10 mil lan men m, 10 mil sa m te pran l, m al nan peyi m avè l menn, m al andeyò, m al achte vye bèt mwen m gade, fè vye jaden menn, plante vye mayi m baz, m t ap santi m alèz. La m konnen yon jou kanmenm m t ap rekòlte kanmenm, yon jou m te ka anlè, m ap manje kanmenm, plante vye manyòk, vye djouk, vye patat nèg. Men toutan l pa rele m pou l ta di m on 5000, on 10000, m p ap janm ka depoze sa. Ya, mwen sa w di an, men prezidan li menm pou tèt pa l, e flè l ap voye. Prezidan pa sou manti li ye, men antanke jèn menm. Ou menm ki di sa, ou pa ret lakay li. Depi w gen volonte, ou gen opinyon. Men pil lajan peyi deyò ap voye yo menm, kisa l regle avè yo? Li pa regle anyen avè yo nèg. Li pa regle anyen avè yo. Ou konn kòman peyi a ye deja. Antouka men, m pa ta renmen bagay w ap kenbe zam yo. Monchè, Antanke jèn. M tande konsèy ou wi, men monchè. Lè mwen kontre avè w ankò, on lòt fwa m pa ta renmen. Monchè, m pa di m p ap chanje non, men toutan prezidan pa di m on bagay, m p ap depoze sa. Sa a wè la, m p ap depoze l. Paske lè m di w sa, pitit mwen, gade, m ap byen viv, m ap byen pase. Konprann? Lontan lè w te konnen m, ou te konn wè m ak gade ti bout pantalon m, gade ti ba blan m, ti sandal mwen, gade ti mayo m. Lontan e pa se te gwo vye chemiz ou te konn wè m mete. Hein? Bon, kite prezidan ta di m, bon, li rele m la, li ta di m, mwen menm ke li ta di m, men w 10000. 10000 sa m al andeyò, m achte kabrit, epi m achte yon ti tè, epi m fè jaden m. Gade, tèt frèt, m pa gen pwoblèm. Men toutan prezidan pa di m anyen, m p ap janm depoze sa. Sa, fò l di m yon bagay. Antanke jèn menm, Paske lè w gade, ou wè, èske ou wè nou gen yon peyi? Nou pa gen peyi. Lontan. Lontan ou te konn ap ban m konsèy, men ou konnen lontan ou te konn ban m leson. A, men lè m te konn ap ba w konsèy. Lè m al lekòl, ou te konn ban m woulib. Ya, men koute, wi, m te konn ba w woulib. Lè sa, nou t ap, lè sa gade, nou te jwenn yon ti mwayen. Sou, lè sa te gen prezidan, men kounye a pa gen prezidan. Evidaman. Pa gen prezidan kounye a. Si te gen prezidan, la kounye a, sa, E ou wè m ta wè l nan men moun. Men si m di w konbe sa koute m w ap sezi. Ay kabrit, vye kabrit mwen m vann, vye bèf m te genyen m vann yo, m achte sa. Ou konn sa koute m? Sa koute m 30 mil dola. Enben, antouka frè m, m pa ta renmen w detwi moun ki inosan men. Ou wè sa m di w? Enben, pandansetan w ap ban m konsèy la tou, pandansetan w ap di m konsèy la tou, si m ta mennen w lon baz, ou pa prale? Bon, n a pale, n a gentan pale. Non men pa gen cho non. Pa gen cho menm. Pase e bagay yo e konsa yo ye patnè m. Respè pou kòman madanm pitit ye menm. Tout moun anfòm menm. Anben salye yo mwen. Anben ok pa gen danje. Anben respè wi menn. Saj. Ok. Nèg la manke vin deranje m la mesye. Hey! Kounya la kòb dam nan deyò. Kounya la l tap vin menm ke nèg la e zanmi m li ye vre ay bon grenn mwen li ye li toujou ap banm bon konsèy. Toujou ap banm bon konsèy vre men sa m pap oblije fò m fè kou a kanmenm. Fò m fè l. Kounya gade kote l ta pral al wè ti dam nan chita lakay li la, kòm ti dam nan te di m l ap chat. Epi m pral bay yon kout dèy la, depi m jwenn li la, m ap plen tèt li papa. Pase m p ap ka gade sa konsa menm. Oh! Sa k gen la zanmi m? An konnen, nèg la poze. Nèg anfòm men. Wi, men sa menm. Se nan zòn nan w rete men? Non, mwen menm kote w wè m la, e fèk m fèk abite nan zòn nan, m pa fin konn zòn nan non. Monchè, sa w konnen k pase menn? Ka yon zanmi m sit la, m gen nan m mare misye menn, sa k deranje m menn. Lontan misye pa t konn manyen zam, kounye a m wè misye pran bwa, epi mèt ki nan men misye menn. Mouvman bagay blofè misye ap regle men sa etone m antanke jèn paske m te leve nan m te leve ansanm a misye lontan lè m te konn pral lekòl e misye te konn ban m woulib bagay tout sa enpi de no jou menn m wè misye ap manyen zam bagay men lè m ap eseye pale a misye misye pou ta depoze zam nan men a misye pa pran pawòl nan men m menm. A m ap di w yon bagay wè zòn sa wè e fèk m fèk abite nan zòn nan m pa ka ba w twòp enfòmasyon de zòn nan men pou jan m wè zòn nan se pa yon zòn pou ap mache pou w bliye kò w non zòn sa lè w wè jan w wè misye ou te kontre avè l ou wè zam nan men l w ap kontre a plizyè kou sa wi papa nèg yo e pou sa yo mache nan zòn nan wi poutèt mwen kwè poutèt sa mwen menm lè w wè m nan zòn nan si e pa yon bagay m bezwen pou m soti pou m fè yon ti mache nan zòn sa m pa soti kou sa nan zòn nan. Anben ok men m kontan wè w papa. Kilè n ap wè ankò la papa? Anben m pa sa di w kilè n ap wè ankò men nenpòt lè a tou ou ka pase bò la. Ou ka toujou wè m nan zòn nan men ou konnen. Anben ok pa gen pwoblèm anfòm baz mwen. Anben ok papa. Oh, Limena. Bon, pitit, sa k gen la menm, Limena? M pa janm tande w di nou, pitit. Ah, mwen la, pitit, m pa tande w menm, m rele w, m pa ka jwenn ou, sa k gen la? Ah, ou konnen, pitit, bagay yo te vin tèlman fatal lan menm, pitit, djòdjò kana te vin kraze, pitit. M poko janm jwenn yon blòdè ki te pou ban m yon ti kòb pou m te achte yon lòt. Pitit, e sa k fè w pa janm tande m. Sa k regle menm, pitit? Valè nèg ki gen nan lari sa, ou rete konsa? Ah, ou konnen pitit, nèg yo tèlman vin gen defo kounya la, pitit. Se reziye w, pitit, reziye w. Paske bagay yo konsa l ye, se si w ap rache yon kòb, ou rache yon kòb, ou fini. Nèg yo tèlman vin gen may, pitit. Kounya nèg yo ap ba w kòb pou mete deyò, pitit, may pa w pou mete deyò, may pa w. Kounya sa w regle, pitit, di m non. M ap pitit, panse m ap panse avè w, li te konn frape m, m pa p fè anyen lakay la, m di ban m rive kote w. Kounya e klere w ap klere, pitit. Ki klere sa, pitit? Ou menm k ap limen, pitit. Ban m nouvèl nyès ou non, pitit. Ah, ou konnen, l ap fè limenna l, pitit. Kote l, li pa la? Li pa la non, madanm. Ebyen m p ap rete non, madanm, m ale. Ebyen m kontan wè w wi, madanm. M a pase wè w. Ebyen oke, madanm. Dakò, cheri. Dakò, madanm. W ap pale sa m fè ki te pou ou, pitit. Ou fè sa pou m te fè a, pitit. E konnen ou pa konnen. Se yon sezisman pran mesye. Bay paspò a. Epi ou menm nan lè sa w ap mache, ou pa menm konn kiyès moun menm ki dèyè w. Epi ou plede mache, epi ou pa menm konn si se pa zanmi w yo menm epi ki gen anbisyon paske w ap vwayaje a. E vre? Enben konnen ou pa konnen. Tèlman ou fè Ayisyen konfyans konsa. E vre? Epi pandan se tan l tris la, li menm li gen dwa montre w li tris sou po epi nan kè w epi nan kè l l ap trayi w wi. Sa k di w e pa li menm ki kè l grenn epi li fistre de sa epi li vin voye chimè vin sou do fi w. Non, mwen menm m pa depan de mesye a, tou senpleman mwen menm lè mesye a vini epi m ap pran kontak lapolis epi pandan mesye a nèk parèt la epi m jis rele lapolis pou li. Pa fè anyen, m p ap fè anyen, pitit, m tèlman gon sezisman nan mwen menm. Enben degaje w, pitit. Zanmi m, si w renmen istwa sa, pa neglije abòne ak chanèl la, ankouraje nou pou w ka jwenn rès sa k ap vini yo. Mèsi.